Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, Ayisyen ki toupatou, kòman nou ye? Nou salye nou. Menm Ayisyen ki k ap gade nou e k ap, anfèt, k ap gade nou e an Ayiti, an Repiblik Dominikèn, o Meksik, Ozetazini, o Kanada, o Chili, o Brezil, an Ajantin, ou menm tou ki dan lèzantiy, dakò? Donk nou salye nou enstenkteman. Alò, se avèk yon kè jwaye, wè, avèk yon gran kontantman ke nou la avèk ou jodi madi 3 oktòb 2023. Donk pou nou pataje kèlke eleman denfòmasyon avèk ou menm. Alò, jan sa te pwomèt, ayè lendi ki te 2 oktòb 2023 a, Konsèy Sekirite Nasyonzini donk te reyini. Alò, nan pèspektiv pou yo te kapab, ok, vote a linanimite, donk pou te kapab deplwaye yon fòs etranjè, dakò, k ap gen pou misyon, k ap gen pou prerogativ pou kapab al soulaje pèp ayisyen anba men bandi, dakò, se yon misyon de, m te kapab di pou te kapab, pou kapab retabli lòd, dakò, avèk sa m te kapab rele lòd avèk lapè piblik, dakò, e pou te kapab kwape tout aktivite, pou te kapab kwape tout ak banditis, e avèk ensekirite k ap taye banda an Ayiti. Dakò? Donk, yè, konsèy la te reyini. M ap raple w, donk, Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini, donk, li fòme pa 15 peyi, wè, 15 peyi manm konsèy la. Men pami 15 peyi sa yo, donk, gen 5 ladan yo, donk, ki se manm pèmanan Konsèy de Sekirite a. Donk, ban m ba w ide. Alò, Konsèy de Sekirite a, donk, li fòme avèk 15 peyi, m ap redi sa ankò. Donk, pami 15 peyi yo, donk, gen 5 ladan yo, donk, ki dote de yon bagay ki rele dwa de veto. Dakò? Ankò, ki dote de veto. Veto a sa l ye? Donk, se, m te kapab di, donk, se yon sòt de pouvwa, dakò? Yon pouvwa legal ke yon Eta genyen, ou dimwens yon òganizasyon oubyen yon estrikti, donk se yon plen pouvwa, ou dimwens yon pouvwa legal e lejitim ke yon Eta, yon gwoup, ou dimwens yon òganism genyen, donk pou kapab arete tout aksyon, dakò, ofisyèl e de fason inilateral. Dakò? Donk sa se langaj diplomatik, bon m pale klè pou w kab konprann. Donk veto a li menm, donk se yon plen pouvwa ke l ye. Egzanp, ou gen dwa wè la a, nan pouvwa egzekitif la pa egzanp, li gen veto, sa vle di li gen pouvwa legal, li gen pwovizyon legal, donk, e pou ka kanpe kèlkeswa pwojè de lwa. Sa vle di ke lejislatè yo dwa fè yon lwa, vote de lwa, dakò, ou di mwens, an nou ta di pwojè de lwa, dakò, yo dwa fin vote l, epi pou yo pwomilge l, se egzekitif la ki gen prerogativ pou fè sa, men, egzekitif la gen dwa chwazi bloke lwa, pwojè de lwa sa. Li gen dwa fè l pa devni lwa. Sa rele veto. Alò, nan sans pou kapab byen konprann. De mèm, nan Nasyonzini, genyen 5 peyi sa yo, ki se Lachin, Lafrans, Lèzetazini, le Wayòm-Ini e Larisi. Donk, 5 peyi sa yo se manm pèmanan, donk, Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini. Dakò? Se menm 5 peyi sa yo ki gen dwa de veto, se yo tou ki te sa te rele les vainqueurs de la Seconde Guerre mondiale. Dakò? Alò, byen antandi, Lachin pa t venkè nan de premyè gè yo, men poukisa? Paske Lachin pran, m kwè l pran endepandans se premye oktòb 1946. Men pa kont, E apre Seconde Guerre mondiale, lè gè a fin fini, donk e peyi venkè yo te bay Lachin mwayen pou te bat sa k rele Empire de Qin. Empire de Qin nan, donk se te anpi ki te kolonize, dakò? Donk, ok, e chinwa yo. Dakò? Donk, vi ke Lachin li menm, byen ke l pa t, wi, nou ta di, li pa t patisipe militèman nan Seconde Guerre mondiale yo, dakò? Men kanmenm, Amerik, peyi venkè de Seconde Guerre mondiale yo te bay Lachin mwayen, donk, pou yo te kapab, ok, donk, venk Empire de Qin a lepòk ki te, ok, a lepòk ki t ap kolonize yo. Dakò? Donk, se sa k fè ke Lachin li menm, de pa enfliyans ekonomik, dakò, piske se endistri mond la li genyen, ekonomikman li byen kanpe, se sa k fè li oblije, li manm Nasyonzini, wi, li se manm pèmanan Konsèy, ok, de sekirite Nasyonzini. Dakò? Donk, apre sa, rès 10 peyi yo, donk, kòman yo devni manm, ok, ki pou fè sa k rele 15 peyi pou fè konsèy la. Donk, se paske se chak 2 zan, donk gen eleksyon ki fèt. Men se Asanble nasyonal la, wi, Asanble jeneral la, dizon, Asanble jeneral Nasyonzini an, donk ki toujou fè vòt chak 2 zan pou kapab eli 10 peyi pou kapab rejwenn 5 peyi sa yo, ki se manm pèmanan Konsèy Sekirite a, ki se Lachin, Lafrans, Lèzetazini, Larisi, Wayòm Ini. Donk 5 peyi sa yo, se chak 2 zan gen eleksyon ki fèt pou 10 lòt peyi rejwenn yo, pou yo kapab fè Konsèy de Sekirite Nasyonzini an. Donk yo gen pou prerogativ voye je sou mond la, Konsèy de Sekirite Nasyonzini an. Dakò? Sa vle di ke si yon peyi, ok, gen enstabilite politik, gen dezòd, dakò, ou konnen, Nasyonzini li menm li te egziste nan pèspektiv pou te kapab kontwole mond la, wè, pou anpeche gè, ou konprann, pou voye je sou mond la. Donk, nan sa k gen a wè a maladi, a pandemi, a gè, dakò? Donk, se nan objektif sa li te kreye apre 2 premyè gè mondyal yo. Byen ke mwen menm m toujou di l, donk li pa t toujou gen yon premyè gè e segonn gè mondyal. Donk m pito se la guerre des Européens, la guerre de l'Europe. Poukisa? Paske se toujou, donk Ewopeyen ki konn ap goumen, swa pou sa k rele la preponderans, sa k rele pou la suprématie de la race. Tankou Alman yo panse ke yo blan pase tout blan, yo plis siperyè. Dakò, Fransè yo menm tèlman kirye, dakò, lè m di kirye, an bon kreyòl t ap di fransè yo la sèk, se pa ka pa la yo ye. Lè w pran anglè yo ankò, yo toujou panse ke se yo ki bon blan, se yo ki mèt mond la. Donk, Ewopeyen yo t ap goumen, donk se pou enterè yo, swa pou bagay sipremasi rasyal, swa pou sa k egri de lòt, sa k te petèt devlope endistriyèlman pase yo. Dakò? Donk, se te konsa, byen ke sa te gen yon enpak dirèk sou rès mond la, paske de gè yo vrèman, yo te gen enpak sou yo, paske Ewop, se yon kontinan ki ekstrèmman enpòtan pou rès mond la, wè. Donk, Ewop trè enpòtan. Donk, yon fwa ke Ewop kraze, donk, w ap gade nan de premyè gè sa yo, donk, se tèt chaje, dakò? E, anpil mò, wè. Donk, w ap raple w, donk, peyi de laks yo, tankou Itali, ok, Almay, dakò? Donk, w ap gen yon ide. Donk, anpil moun mouri nan de premyè gè sa. Sa k fè ke peyi pèdan yo, tankou peyi de laks yo, tankou Almay, Litali, e le Japon, yo te pèdi dezyèm, Segonn Gè mondyal la, se sa k fè ke w ap wè yo pa manm, ok, pèmanan, ok, sa k rele Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini. Yo pa manm pèmanan. Yo se manm asanble a, yo se manm dè Nasyonzini, sèt, men yo pa, kòm si sa k rele, ok, peyi manm pèmanan Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini an, yo pa ladan l, yo pa nan konsèy la. Dakò? Konsèy la gen 5 manm pèmanan, se 5 peyi ki te genyen Segonn Gè mondyal yo, ki se Larisi, Lafrans, Lèzetazini, Le Wayòm-Ini e Lachin. Byen ke m di nou Lachin dirèkteman pa t soti venkè nan Segonn Gè mondyal, men Dakò? Aprè Segonn Gè Mondyal, donk peyi venkè yo te ba l mwayen, dakò, pou te kraze, pou te, ok, chase Anpir Qin, donk Lachin te sou titèl yo alepòk, dakò? E m ap pran pou Anpir Qin, donk se anpir japonè ki t ap kolonize alepòk, dakò? E depi, dizon nan, ok, 15èm, 16èm, 17èm syèk, dakò? Se yo menm ki t ap kolonize Lachin. Ok? Donk se konsa, e alò, lè w pale de Konsèy de Sekirite dè Nasyonzini, donk se pa rans koze non la, donk se, nou ta di, se, ok, yon konsèy ki la pou deside pou rès mond la, dakò? Nan sa k gen a wè a, donk si mond la, pa egzanp la, touche pa yon katastwòf natirèl, dakò, Nasyonzini gen mo pa yo, dakò, yo gen, donk m kwè OMS, Òganizasyon Mondyal de la Sante, donk se yon franj nan Nasyonzini, wè. Sa vle di ke Nasyonzini la, donk pou voye je sou, ok, sou mond la, pou gè, dakò? Lè gen lagè, lè gen pandemi, lè gen tout bagay, de menm tou pou yo pran dè sanksyon kont dè peyi, ou di mwens kont dè dirijan, dakò? E de lòt peyi yo, dakò? Donk, yè, lendi ki te 2 oktòb la, ebyen konsèy la te reyini, donk yo te vote a inanimite, lè m di w a inanimite, donk se de konsè, dakò, de fason inilateral, de fason kolektiv, se sa mo a vle di. Lè w di inanimite, dakò, wè le mo in, una, dakò, fò w konprann langaj yo. Donk yo te vote a linanimite, sètadi de fason kolektiv, ou di mwens de fason komen, ok, de konsè, tout jan w kapab di l, donk se sa mo a vle di, sinonim mo a, se ansanm, de konsè, de komen akò, dakò, kolektivman, donk 15 peyi sa yo, donk byen ke sa ki la Fédération de Russie, ou la Grande Russie, dakò, e la Grande Chine, dakò, donk yo te fè abstansyon, sa vle di ke yo pa t vote ni pou ni kont. Men pa kont, selon chat ONU an, Nasyonzini, donk 5 peyi manm sa yo, dizon 5 manm pèmanan sa yo, sa vle di 5 peyi manm pèmanan sa yo, tankou Lachin, tankou Lafrans e Wayòm-Ini, donk yo gen veto, sa vle di yo gen dwa, yo gen dwa bloke kèlkeswa desizyon, dakò, konsèy la pran. Dakò? Donk si yonn, pa egzanp, se 15 peyi ki fè konsèy la. Donk si gon bagay ki vote, si, ok, pa egzanp, wi. Donk si 15 peyi vote pou, epi yon sèl vote kont, donk si sa k vote kont la, li gen dwa veto, li se yonn nan manm, ok, li se yonn nan, ok, konsèy pèmanan, tankou Wayòm-Ini, Lafrans, Etazini, si yonn di non, vote kont, ebyen, donk vòt la, li sanse anile, donk sanse p ap gen kowòm, donk tout bagay anile, dakò? Donk se konsa ke l ye. Se sa k fè la, ou gen dwa wè, Asanble Jeneral Nasyonzini konn vote pou yon bagay, epi yonn nan peyi ki gen dwa veto yo, dakò? Yonn nan 5 peyi sa ki se manm pèmanan konsèy la di non, depi l vote kont, ebyen la, tout bagay fini. De mèm, Lachin avèk Larisi te ka bloke misyon sa k ap vini an, dakò? Donk, fòs miltinasyonal k ap vini ann Ayiti a, yo te ka bloke l. Dakò? Donk, yo te ka bloke l si yo vle. Donk, si yo te di, si tou de te vote kont, e Lachin gen dwa de veto, Larisi gen dwa de veto. Dakò? Donk, men yo kite sa pase kanmenm. Èske se pou de bon? Bon, ki repèkisyon? Donk, ki benefis, ki sa k pral, ok, genyen, ki sa k pral pase lè w konnen ke anpil misyon deja pase depi aprè retou Aristide 15 oktòb 1994. Donk, Nasyonzini toujou prezan ann Ayiti. Donk, rezilta, zewo bilan, zewo tèt mare. Donk, se toujou dezolasyon, se toujou, ok. Donk, misyon k pa ka petèt akonpli, dakò? Donk, se zewo tèt mare, rezilta, ok, bilan yo toujou nefas, bilan yo toujou negatif. Donk, a chak fwa Nasyonzini ale ann Ayiti, dakò? Donk, men, èske yon bò tou, nou pa ka, pou nou ta di èske vini, misyon sa k pral an Ayiti, èske l pa bon? Wi, yon bò l bon. Dakò? Poukisa l bon? Byen ke se pa bon m di l bon non, nan sans se pa pou di m pa patriyòt, dayè moun ki pa patriyòt yo nou konnen yo. Dakò? Se petèt Jean Bertrand Aristide, dakò? E ki avèk konplisite l kraze pwodiksyon nasyonal, kraze diri la, vale Latibonit, kraze anpil bagay nou te fè nan peyi a avèk konplisite blan. Dakò? Donk, se moun sa ki pa patriyòt, se pa mwen ki pa patriyòt, paske Ayisyen li menm, nou rive yon faz la, malere pa ka viv. M pa pale pou politisyen ki fin met peyi a nan sa, se te kanta yo menm. Ok? Donk, si bandi yo tou, se yo menm, yo te vire bouch zam, te vire ensekirite a sou moun, kòmsi politisyen yo, ki konplis pou kraze peyi a, sa pa t ap nwi, men dirèkteman sa enpakte tout malere, moun pa ka viv, malere pa ka viv, pèp la pa ka viv. Dakò, klas mwayèn kraze, ensekirite blayi tout nan tout peyi a, donk gang pran tout peyi a nèt, hein, du nord au sud, de l'ouest à l'est, moun pa ka bouje, moun pa ka sikile, malere pa ka fonksyone. Imajine w la, Lestè a Gonayiv, yon 25 minit, dakò? Donk moun Gonayiv pa ka al Lestè, donk lè w konnen Lestè se li menm ki bay Latibonit manje, mache pon Lestè. Donk, kisa moun nan pral vin di m? Donk, si ke Nasyonzini, Konsèy Sekirite a ta deplwaye yon fòs miltinasyonal pou ta ede malere. Dakò? Se pa kontan m kontan. Il est vrai que, donk, chak Nasyonzini vini, donk se, yo pa vin fè anyen ki serye, men omwen, donk, kòm Kenya di yo menm yo p ap vin goumen ak gang, donk yo la, y ap vin pwoteje sa k rele enfrastrikti leta yo, ou di mwens, y ap vin, ok, travay an pafèt kolaborasyon avèk lapolis. Wi, m dakò, paske lapolis la, li pa enspire konfyans vrèman. Gen anpil move grenn nan lapolis la. Hein? Donk, anpil enfiltrasyon, wè, anpil entimidasyon, anpil, dakò, dakò, m te kapab di, dezòd, ok, jeneralize andedan lapolis la. Nou konprann sa. Se sa k fè, piske lapolis la li menm li pa enspire konfyans. Dakò? Donk, daprè mwen menm, sa m wè ki te kap bay rezilta la. Donk, se chanje, dakò, e tout wo eta majò lapolis la. Dakò? Donk, lè direktè jenero, ou konprann, moun sa yo, ou konprann, donk chanje yo. Chanje, chanje yo. Kòman ou te kapab fè sa? Poukisa yo nan chak komisè divizyonè, donk ki nan chak depatman, ki afekte nan depatman, poukisa yo pa, nou ta kab di, antre yo menm, yo fon, ok, fon sòt de eleksyon, yo chwazi yonn, ok, petèt, epi prezante l a pèp la, si pèp la, si l enspire konfyans, pèp la te ka chwazi l pou asire enterim an, retire Frantz Elbé k p ap fè anyen nan tèt lapolis la, dakò? Tout polisye k ap fè dezòd, donk idantifye yo, dakò, epi mete yo deyò nan lapolis la, pou peyi a, pou petèt, kòm Kenya di yo menm, yo pa pral goumen a bandi, yo la pou yo vin ranfòse lapolis la, dakò, yo la tou pou y al siveye, donk, wout yo, dakò, wout nasyonal yo, ayewopò, pò yo, ayewopò yo, dakò, donk, yo la tou e pou, ok, travay an pafèt kolaborasyon avèk lapolis, men si bandi yo tou yo konnen, y ap vin bay pwoblèm, donk, tankou, anpil nan yo konn fè tantativ, boule komisarya, ou konprann, donk, akapare komisarya, donk, li p ap fasil pou yo, dakò? Donk, kanbyenmenm, l ap bon paske malere a soulaje, imajine w, malere pa ka sikile nan peyi a, malere podyab nan tout rakwen peyi a, gen, ok, gen de kote la manje ap gate. Men malere pa ka fonksyone, malere pa ka al Pòtoprens, malere pa ka al nan rès peyi a pou al vann ti machandiz yo, ti bagay yo genyen, pwodui ke yo genyen. Dakò? Men si fòs miltinasyonal la ta vini vre pou ta soulaje malere, ok, li t ap on ti jan bon. Mwen menm se pa pou di m kontan paske fòs la, ok, prale Ayiti, men kanmenm, l ap ede malere yo, ok, malere ka fonksyone an atandan, ok, paske bagay la pa bon, gen moun la k ap mouri grangou nan peyi a. Gen moun la, si w gen, kòm se nou menm ki aletranje, nan peyi etranje yo kenbe Ayiti. Men gen de moun la k pa gen moun ki nan peyi etranje. Gen de moun la grangou ap tiye yo. Gen de moun la, wè, donk, li menm ke yo mande peyi a pa genyen. Ki moun ki pral bay kounye a? Bon, pa gen anyen nan peyi a. Repiblik Dominikèn, vant nou te nan men yo, men kounye a yo chwazi fèmen fwontyè yo, anyen pa ka sikile. Donk, alò, m tyen aske pou nou pran pwoblèm ayisyen yo, pou nou analize pwoblèm yo pwofondè. Ok, an pwofondè. Ok? Donk, pwoblèm ayisyen pa piti. Ok? Tout fason, tout jan nou vire, nou plen pwoblèm. Peyi a, nou pa ka manje, peyi a, nou pa pwodui anyen. Pwodiksyon, PIB zewo, nou pa pwodui anyen, absoliman anyen. Kote k te konn fè manje yo, donk se building, se kay, se beton k sou yo. Donk nou pa genyen yon politik dibanizasyon, nou pa gen yon lameri yo, ok, yo demisyone, yo pa fè travay yo. Hein? Donk sa k fè ke, m ap fini avèk yon bèl ti panse, ok, yon ti panse ris, donk se ris yo nan panse sa a, dakò, ki di ke divòse byen avèk pase w, avèk pase w, ok, divòse byen avèk pase w, san emosyon, ok, nan bon jan kondisyon, pou lè w vin remarye ak fiti w, ok, pou pa regrèt, pou pa gen modirasyon. Dakò? Se sa k rive nou la. Donk, apre Jean Bertrand Aristide vin fin tounen nan peyi a 14 oktòb 1994, 15 oktòb 1994, li retounen apre egzil li te pran an 91, Raoul Cédras te egzile l. Lè l tounen 15 oktòb 1994, donk si ke, se pou m ka montre w panse a, enpòtans panse sa ki di ke divòse byen avèk pase w. Dakò? Divòse byen avèk pase w, san emosyon. Wè, lè w ap divòse, bat pou byen divòse avèk pase w, san ke, san emosyon, donk san, ok, ok, nan bon kondisyon, pou lè ke w pral remarye avèk fiti w, donk pou pa regrèt e pou pa gen modirasyon. Donk, Aristide vini, ok, an 94, men se pa yon rezon pou l te kraze lame Dayiti, dakò? Byen ke se pa li, men gendwa se pa li menm tou, nou pa ka, li pa ka, nou pa ka fin met tout tò yo sou li. Sa ka rive ke se di kòm li te vini, ou pa t konn nan ki kondisyon, nan ki fason, ki sa k te, ki kloz, ki akò k te siyen. Si sa te nan, kòmsi, kloz yo, te nan akò, te kraze lame Dayiti. Ok, nou pa konnen, men, m panse se yon erè ki trè fatal, Aristide fè l pa ta dwe kraze lame Dayiti. Dakò? Li pa ta dwe kraze la fòs lame, e fòs lame Dayiti. Se pou l te chanje sa ki rele les officiers généraux, ofisye jenero yo, donk se les généraux, les colonels et les capitaines. Se yo menm ki gen, ok, prerogativ pou kontwole lame. Dakò? Bay sa ki rele armeman, lojistik, tout bagay nèt, se yo menm ki, ok? Sa ki rele eta majò lame yo, donk se les généraux, les colonels et les capitaines. Donk chanje sa yo, dayè konstitisyon bay plen pouvwa, kòman, bon dayè m kwè se konsèy dè minis yo, se minis yo ki reyini, dakò, donk ki pou nome yon jeneral, dakò. E kèlkeswa peyi sou latè, donk w ap wè, gen jeneral, gen prezidan jeneral, minis defans, sa nou rele minis enteryè, dakò, avèk minis jistis, donk 4 pèsonaj sa yo, donk se yo menm a la verite ki, ok, yonn dwe enspire lòt konfyans. Se moun ki dwe konnen yonn lòt. Kèlkeswa peyi, peyi serye, w ap wè 4 pèsonalite sa yo, donk le prezidan, dakò, donk le jeneral, m ap pale de jeneral de divizyon, paske gen plizyè jeneral, dakò, donk le général de division, donk le premier ministre, disons le ministre de la justice, le ministre de la défense, dakò, le président, donk 4 pèsonaj sa yo, yo ekstrèmeman enpòtan nan yon peyi. E 4 pèsonaj sa yo, youn dwe konn lòt, youn dwe fè lòt konfyans. Dakò? Donk, pandan Aristide te tounen an, se pou ke li te fon pase men nan wo eta majò lame Dayiti. Li pa ta dwe kraze lame Dayiti. Dakò? Si se yon bagay li t ap bay blan yo, ok, donk sa pral depan de jan yo te siyen akò yo, jan antant la te fèt. Te fin bay blan yo l, li te di, monchè blan, gade m p ap ka kraze lame a, m ap fè yon refòm, dakò, men fason, men fason, dakò? Kraze lame Dayiti, donk li gen anpil repèkisyon, se tout sa n ap peye jounen jodi a la. Wè, lame a pa ta dwe kraze. Donk se te de preferans yon refòm ki te pou fèt nan lame a. Chanje wo eta majò. Epi tou kòm lame Dayiti vrèman li te gen yon pakèt move ji, yon pakèt move grenn, donk revoke yo, arete sa ki pou jije, jije yo, ok. Donk fè yo pije pèn yo, donk mete yo nan prizon. Epi lavi kontinye. Men se pa tout, ok, se pa tout lame a ki pa t bon. Gen de, ok, sèjan, te gen kèk ofisye nan lame Dayiti ki te trè konsekan, te trè, trè koyeran, te renmen yo, trè, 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 ok, atache a peyi yo. Yo pa t nan bagay louch. Yo pa t antre nan bagay, nan frap, nan bagay makout, ap matirize pèp la. Dakò? Donk, daprè mwen, m rete kwè ke misyon la, misyon Nasyonzini an ki pral an Ayiti a, donk li bon. Dakò? E pa renmen m renmen l, dayè m di w sa ankò, si gen pou patriyòt, se pa mwen ki pa patriyòt, se moun ki fè. Dakò? Donk se Prosper Avril, dakò? Se Jean Bertrand Aristide, donk se René Préval, donk se Michel Martelly, se tout moun sa yo ki pa patriyòt, ki pa nasyonalis, ki pa renmen peyi a. Paske se yo menm donk ki te gen prerogativ pou dirije peyi a. Mennen peyi a bon pò, bon yo fè tenten yo. Bon yo trayi peyi a, pa pou mwen menm. Ke mwen menm m pou malere sikile. Fòk malere ka viv, li pa nòmal pou la a, Gonayiv a Lestè, anviwon 20 a 25 minit, moun Gonayiv pa ka al Lestè. Donk bandi ap bay malere pwoblèm. Si te, mwen pa t ap gen pwoblèm. Donk si te dirijan yo, yo t ap bay pwoblèm konsa. Moun ki ba yo zam pou, ok. Donk pou, an nou ta di, britalize pèp la, pou matirize pèp la, pou, ok, fè pèp la fè sa. Donk m pa t ap gen pwoblèm avèk sa. Men vi ke se malere, ok, se moun klas mwayèn yo y ap detwi, kidnape yo, donk dakò, donk apovri yo, wè, fè yo pa ka sikile, dakò, mete yo nan prizon nan pwòp peyi yo, wè, donk fè moun yo pa ka sikile, yo pa ka manje, yo pa ka fè anyen. Donk mwen menm pou fòs la vini, wi, fòs la ap vini an. Donk se pou malere yo, m wè l pou l ap bon, pa pou gran nèg, men ke gran nèg yo gen yon enterè, dakò, imedya ladan l, se vre, m konprann, paske gen de politisyen, yo viv de, an nou t ap di, yo viv de enstabilite peyi Dayiti. Tout tan peyi a, ok, enstab, li pi bon pou yo. Lè sa a, yo jwenn gwo dil a blan yo, a zanmi yo, dakò? Dakò? Yo fè gwo dil sou do pèp la, sou do peyi a, sou do richès peyi a, ok? Donk lè konsa, se malere yo, se nou menm, se pèp la, se mas la ki toujou ap viktim nan tout sans. Men yo menm, y ap byen pase. Sa se, toutotan peyi a enstab, toutotan peyi a gen dezòd jeneralize, donk li toujou pi bon pou yo, li toujou plis nan avantaj yo. Donk se sa k fè ke, mwen menm, fòs la k ap vini an la a, dakò, on bò li bon pou malere yo, pou moun ki pa ka sikile, ki pa ka fonksyone yo. Men, si te pou echèk, m konnen yo an serye, dakò, Nasyonzini ap pral fè an Ayiti. Dakò. Donk, gen peyi Espay avèk peyi Itali, donk, ki di ki ap ban kout men nan, donk, nan domèn lojistik. Dakò? Donk, gen peyi tankou, ok, Bahamas, dakò, e Jamayik, e Antigua y Barbuda, e avèk Kenya. Kenya di li dispoze plis de 1000 polisye, dakò, e Jamayik, yon santèn, Bahamas tou, yon santèn. Sa se peyi sa yo pa gran, dakò? Antigua Barbuda, dakò? Donk, peyi sa ap voye militè. Men Ameriken li menm, Etazini di dezòmè li p ap ka bay militè, men y ap soutni misyon an, dakò? Y ap soutni fòs miltinasyonal militè la, donk de fason ekonomik, wè. Ekonomikman y ap soutni yo. Donk, gen madanm nan li menm, madam Linda, e, kòman rele l ankò? Madam Linda ki di ke, madam Linda Thomas Greenfield, donk se non sa, donk li se anbasadris, ok, des États-Unis auprès des Nations Unies, dakò? Donk li di ke Etazini dispoze yon anvlòp de 200 milyon dola ameriken pou soutni misyon sa a, donk ki pral an Ayiti, k ap gen pou prerogativ pou asiste lapolis nasyonal Dayiti, k ap la tou pou, ok, donk siveye, donk les infrastructures nan peyi a, donk tankou les aéroports, les ports, dakò, les routes nationales, dakò, donk pou moun kapab sikile. Donk, an atandan, yo pa bay jou, yo pa bay dat pou yo kòmanse ale, men pa kont, yo di ke o pli ta, donk, janvye 2024 la, misyon ta sipoze operasyonèl. Wè. Sa di ke gen bagay ki ka kòmanse fè, petèt fen ane a, yo gen dwa fè mizanplas yo, fè baz pou ke, y al konn peyi a pi byen, paske imajine w gen militè yo, byen ke te gen yon komisyon ki te sot nan peyi Kenya ki t al fè yon, ok, fè yon premyè vizit pou t al wè fè yon bagay ki rele de, ok, e, kòman m te kapab di sa, t al fè yon vizit, dakò, t al gade jan peyi a ye, donk, men, kòm se Kenya ki an tèt misyon an, dakò, donk, m rete kwè ke, alò, peyi Kenya di li ke li menm li sanse prè, dakò, donk se bakòp lòt peyi yo l ap tann, donk pou l wè dans quelle mesure, donk fen ane a pou yo ka kòmanse al Ayiti, men, nou ta di misyon an pral ka ofisyèlman operasyonèl apati de janvye 2024, donk kote ke yo pral deplwaye, donk fòs miltinasyonal sa a, fòs militè miltinasyonal sa a, donk pral deplwaye an Ayiti pou kapab pote lamen fòt, sitou avèk lapolis, donk ki fèb, ok, donk ki pa rete pwisan fas avèk bandi yo, dakò, paske bandi yo gen anpil gwo materyèl ke menm lapolis pa menm genyen, dakò, bandi yo gen de dwòn trè sofistike, donk bandi yo, ok, ou t ap gade la, menm gaz lakrimojèn nèg yo genyen, gon pakèt ekipman lapolis, donk dezòd, dezòd nan tout sans, se sa k fè ke, donk pou mwen menm, misyon k ap vini an, li bon, wè, dakò, li bon, li pa bon kòmsi, se pa paske m pa patriyòt, se paske m pa nasyonalis, m pa renmen peyi m, men se jis pou kapab soulaje malere, pou kapab sikile, pou kapab vakye a okipasyon yo, paske pèp la ap mouri a grangou mezanmi, wè. Mwen menm la m Kanada, pa jou la, m pa ka di w konbyen mesaj ke m resevwa de moun ke m pa menm konnen nan peyi Dayiti k ap mande, donk zanmi, jere m yon 30 dola, jere m yon 40 dola, jere m bagay yo pa bon, m ap mouri a grangou. Gen sa ki menm di timoun yo, gen timoun ki entène lopital, gen sa ki di paran yo entène lopital. Y ap mande, bagay la di. Donk pwoblèm ayisyen pwofon mezanmi, wè. Pwoblèm yo anpil, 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 wè. E m ap mande, poukisa tout enfliyansè sou rezo sosyal yo pa mete vwa yo ansanm, ok, lè yo vle yo ka fè. E pa m sot wè la yo voye, dakò, yon machin blende pou, ok, Muscadin. Dakò? Donk lè Ayisyen vle l ka fè, nou menm ki nan dyaspora, nou ka mete tèt nou ansanm. Dakò? Donk pou nou wè kòman nou kapab kontrenn Ariel, fè presyon sou Ariel Henry, donk pou l ta bay petèt yon franchiz dwanye. Franchiz dwanyè petèt pou 2, 3 mwa. Pou nou ta voye manje pou pèp la an atandan fwontyè a fèmen, paske nou konsyan ke vant nou se sou kont dominiken, paske nou pa travay pou sa. Donk tout klas peyizàn nou an li chwe tou, paske anpil nan yo, yo pa kapab vre, yo oblije vann tè yo te genyen, wè, tout sa yo te genyen, donk pou kapab voye youn pitit yo ale nan peyi, swa Chili, swa Brezil, swa Meksik, wè. Wè, paske yo pa kapab vre. Lè konsa, tè ki te konn fè manje, donk se nou menm ankò dyaspora a ki achte tè sa yo, epi sa nou fè, se pa pou di manje nou al fè sou yo, se kay nou al fè sou yo, se building nou al fè sou yo. Kòman w ta vle, bon, ou pral wè kote Ayisyen, m gen de emisyon ke m pral fè sou sa, espesyalman, dakò? M kapab demontre nou, donk nan ankò 5, 10 an k pral vini la, Ayisyen ap manje Ayisyen. Paske lè nou gen tè, ok, pwodiktiv yo, tè ki kapab fè manje, tè ki kapab kiltive, ki kapab fè manje. Donk, se kay n ap fè sou yo, mezanmi. Hein? Kòman w ta pral, kòman w pral vle la pou vant ou pa toujou nan men Sendomeng? E pwodui Sendomeng ap fè yo konnen yo pa de bòn kalite. Gade sa k sot pase la. Fwontyè a poko gen menm mwa fèmen. Pou manje sa ou pa ka menm konsève pou yon mwa. W ap gade ze k ap gate, bannann, bagay, militon, dakò, li menm lwil Dominiken voye ban nou, donk se yon lwil m pa ka konn ak kisa yo fè lwil sa. Lwil yo gate, lwil yo kale vè, lwil yo fè ti bèt. Dakò? Mezanmi, Ayisyen pran konsyans. Dakò? Donk, alò, se konsa sa ye. Mwen menm, wi, m byen kontan, paske fòs la fòk li vini. Pou omwen ta soulaje malere. Te mèt di sa w vle, on bò, vini ap vini la. Dakò? Donk se politisyen yo, donk jan panse a di li, donk divòse byen avèk pase w, dakò, san emosyon, nan bon kondisyon, pou ke demen si Dye vle, lè w pral remarye avèk fiti w, dakò, pou pa regrèt, pou pa gen modirasyon. Dakò? Se sa k rive nèg yo la. Si nèg yo aprè Aristide retounen an 94, Donk, si ke li te gen bon deal, te bon deal avèk blan yo, avèk etranje yo, dakò? Donk, pou l pa t, d'une part, kraze lame, e d'autre part, pou l pa t konplis peyi, pou l kraze pwodiksyon peyi a, pwodiksyon nasyonal peyi a. Donk, m rete kwè ke jodi a, se pa rezilta sa. Se pa sa k t ap, se pa, ok, sa k ap pase la yo, yo pa t ap repwodui. Si nou te gen yon bon lame, dayè nou menm, dakò, nou, kiltirèlman, se lame, wè, jan pèp ayisyen se yon pèp ki rebèl, tèt ayisyen di, nou pa gen kilti de polis, dakò, nou gen yon kilti de lame, lame a li menm depi l kale je sou ou, li bay, se konsa, dakò, nou pa gen kilti de polis, se sa k fè polis nou an, donk li enfiltre, dakò. Donk, anpil lage nan bagay ki louch. Poukisa? Paske, ok, pa vrèman gen fason pou, ok, reponn avèk bezwen polisye yo. Kòman ou kap konprann yon polisye ap touche 20 000 goud, 15 000 goud, 19 000 goud? Sa l ka fè avè l? Moun nan gen madanm, li gen pitit, li gen kay chè, tout bagay ap monte, enflasyon. Kòman pou moun sa pa vle pou l pa fè tenten? Dakò? Donk, lè w gen yon polis konsa, w ap trete l yon fason egzekrab konsa, w ap trete polisye yo avèk, donk, fason, dakò? Donk, rezilta se sa, dakò? Lè bandi a li menm, li gen kòb nan men l, l ap bay polisye a, ok, lajan. Kòman pou polisye a fè pa antre nan bandi? Men tou sa, se dirijan nou yo, dakò? Yo pa kòmsi ka panse pou yo wè ke se yo menm k ap kraze peyi a. Donk, m rete kwè ke, donk, fòs la, donk, li dwe vini, dakò? E byen malere pou m di sa, donk, dezole pou m di sa, men fòk li vini pou l soulaje malere, dakò? Ke bandi a palto, bandi avèk sapat kwense nan peyi a, pa ka fonksyone, pa ka viv. Ya. Donk, konsèy la di tou, gen de lòt desizyon ke yo pral pran. M kwè tou yo gen pou yo reyini la 19 oktòb la, nan pèspektiv pou yo ka wè nan kèl mezi ke yo kapab, ok, kontinye sanksyone, donk, de patwon, wè, de moun yo estime ke k ap alimante bandi yo, dakò? Paske bandi yo, podyab, kote yo t ap gen mwayen, donk, pou fè tout sa y ap fè a. Wè. Donk, lè w gade estrateji nèg bandi sa yo la, wi, mesye, ou wè nèg yo gen tèt pansant avè yo, nèg yo pa pou kont yo, non. Dayè, nèg sa yo pa konn li, nèg ki kenbe zam, nèg ti bandi a sapat yo. Dakò? Nèg sa yo pa konn li, pou ta gen tout estrateji sa pou fèmen yon peyi konsa. Tout pwen estratejik yo, nèg yo fèmen tout depatman, wè. Dakò? 4 depatman estratejik peyi a, nèg yo fèmen l, nèg yo pran l an otaj, epi rès peyi a menm ap mouri a grangou. Sa vle di ke depatman ki pli enpòtan yo, w ap gade Artibonit, Lwès, Nò, dakò, Sant, se yo menm la, nèg yo sible la, nèg yo pran depatman sa yo, paske lòt rès depatman yo menm, dakò, yo plis eksantre, dakò. E w ap gade Grandans, zòn sa gen manje, se zòn ki plis safe, Gran Sid la, li plis safe. Se sa k fè la yon nèg tankou Muscadin, li trè enpòtan pou moun nan Gran Sid. Men si nou te gen yon Muscadin tou, donk pou le Grand Nord, dakò? Yo te mèt te mete l, nou ta di nan zòn kote mesye Savion ye a. Ok, Senmak ou dimwens Pon Sonde. Gran Nò t ap soulaje, wi. Si ta gen yon Muscadin konsa, dakò? Nan Gran Nò tou. W ap wè peyi a t ap debloke, w ap gade Gran Sid, se kote an Ayiti la ki plis safe. Dakò? Ki plis sekirize avèk prezans Muscadin. Donk, m estime ke, donk, misyon Nasyonzini sa k pral an Ayiti a, donk, m dezole pou m di l, byen ke tou resaman la, donk, minustah te pote, donk, kolera, gen anpil mò, yo vyole frè ak sè nou, yo vyole dè minè, yo vyole ti gason, ti fi, yo vyole fanm, ok. Donk, yo fè anpil dezòd nan peyi a, men kanbyenmenm, se byen malere, wè, pou m ta di ke, pou m ta aplodi oswa pou m ta, ok, kanpe bò kote, pou m ta aplodi, donk, nan misyon sa k pral antre an Ayiti a. Men kanbyenmenm, sa pou fè. Donk, dirijan nou yo, donk, yo pa ranje chita yo. Donk, yo pa toujou gen de bon deal avèk etranje yo. Yo pa gen sa k rele souverènte, sans de leadership, dakò? Yo pa gen sa k rele otorite de leta. Donk, yo pa ka gade blan nan je, yo pa ka diskite, ok, a blan, donk, ganyan ganyan. De fason, donk, nan sans sa, se nou menm mas la k ap pèdi, men politisyen, dirijan yo, otorite yo, pa gen anyen y ap pèdi. Dayè, madanm yo pa Ayiti. Wè. Madanm pitit yo, donk tout gen viza, tout gen rezidans, dakò. E menm, dakò. Donk se sa k pase nan peyi a. Donk an un mot, mwen menm m klè ak sa, m pou fòs etranje a vini. Kòm yo di se, byen ke se konsa l toujou ye, donk se pwovizwaman, m kwè ap gen yon manda pou 1 an. Men chak 1 an, sa pral depann de sitiyasyon peyi a, ou kapab renouvle l ankò. Dakò? Menm jan minista te pase konbyen ane. Dakò? Apre minista fin ale, vin gon bini, ok, bini, ok. Dakò? Donk se konsa sa ye. Donk nou kanpe la. Videyo a te vrèman long, men m panse ke m te jije bon e nesesè donk pou m te fè ti rale sa pou nou. E ke pou nou montre nou ke donk misyon Nasyonzini sa k pral an Ayiti a, dakò? Donk fòs militè miltinasyonal sa k pral an Ayiti a. Donk d'une part, l ap gen ti kras enpòtans, dakò? Pou jis pou moun, pou malere, donk malerèz kapab soulaje, kapab sikile, vakye a ti okipasyon yo, donk vann ti machandiz yo pou kapab pran swen fanmi yo, pitit yo, dakò, madanm, mari, wè. Donk se sa k fè mwen menm, on bò m apiye l pou yo ta vini nan fason pou kapab soulaje, paske pa gon fason la, bon, pa gon lidè politik la omwen ki gen pwa pou ta omwen, wè, tout peyi a kraze nan tout sans, Ayiti a refè, wè. Pa gon lidè vrèman kòmsi ki ka, pèp la pa kwè nan pyès lidè nan moman pandan m ap pale a la. Pèp ayisyen pa kwè nan lidè. E yo pa gen lidè non plis. Ki moun ki lidè yo la? Dakò. E se sa k fè ke petèt Guy Philippe petèt kapab yon figi anblematik pou pèp la. Se sa k fè se politik k ap fèt. Se youn nan rezon ki fè Guy Philippe poko ka al an Ayiti. Men si l vini, li panse, dakò, petèt yon sèl sovè, yon moun pèp la ap tann la se Guy Philippe, byen ke mwen menm m gen pwoblèm ak Guy Philippe la. M gen ti pwoblèm pa m avè l. Dakò? Men si Guy Philippe tounen an Ayiti la, Guy Philippe ap yon, dakò? Donk lidè karismatik, e aktyèl lidè karismatik ap rele Guy Philippe. Guy Philippe ap gen plis pwa ke tout ki anba la. Paske pèp la pa fè youn konfyans. Wè. Donk nou kanpe la, videyo a vrèman long, men nou di esansyèl yo. Donk, men vrèman malere, donk konsèy la l tranche, wè, donk yè ki te 2 oktòb la, donk anfèt, Konsèy de Sekirite Nasyonzini an, donk yo tranche, yo vote a inanimite, dakò, a linanimite, donk, ok, pou ke yon fòs miltinasyonal, ok, donk pile sòl Papa Desalin nan, donk pou yon ènyèm fwa. Donk se vrèman malere, men se lidè yo, se nou menm Ayisyen, nou pa ka antann nou, nou pa ka, kòmsi nou pa ka dyaloge, nou pa ka chita sou menm tab pou nou pran desten peyi a an men. Donk rezilta yo se sa yo ye la. Y ap toujou ba w, ok, y ap toujou gen de nasyon, de misyon Nasyonzini ki pral an Ayiti, donk fè sa w konnen yo konn fè a, ou konprann? E yo pa pral fè anyen serye. Konsekans, donk se anpil fanm yo pral vyole, yo pral gwòs epi yo pral vire do yo. Dakò? Donk byen ke gen mizangad mo, dakò? Sitou Lachin, Lachin vrèman pale konsènan bagay sa yo. Wè. Donk Lachin pale anpil, anpil, anpil sou kòman zam rive an Ayiti e kòman yo kapab frene sa, kòman yo dwe frene sa, donk ki mezi ki kapab pran. Dakò? Donk, mwen la, Lachin t ap pale, mwen m t ap swiv seyans la. Donk, Chinwa vrèman pale, men, ayayay, bagay yo rèd. Ebyen, nou kanpe la. Donk, nou ba w randevou pou yon lòt sòti. M te jije bon e nesesè, donk pou m te vin pataje ti sa avèk nou. M kapab di nou wi, c'est sûr que, donk, konsèy la li vote à l'unanimité, donk, rezolisyon pran pou yon fòs miltinasyonal ale an Ayiti nan pèspektiv, nan lide pou kapab al kore lapolis nasyonal Dayiti, pou kapab sekirize peyi a, pou kapab retabli lòd e lapè piblik, dakò, pou kapab kwape tout ak banditis ki nan peyi a avèk ensekirite, donk ki nan tout kwen peyi a. Donk, pou ki lè misyon donk pral an Ayiti nou poko konnen, men sa k sèten yo di o pli ta, donk apati de janvye 2024, donk misyon sa li ta sipoze operasyonèl. Sa di ke apati de janvye 2024, donk mwen rete kwè ke militè yo kòmanse pral deplwaye donk nan tout kwen peyi a, y akonpaye lapolis pou kwape bandi si yo bat kò yo, paske gen 3 fason pou bandi a negosye la, swa y al bay tèt yo lapolis, swa yo depoze zam, si yo vle fè gè tou, donk misyon di li klè, men yo p ap pral vini, objektif premye yo se pa ale afwonte bandi. Ou konprann? Byen ke yo pral plis kòmsi fokis pou stope aksyon bandi yo, aksyon banditis yo, afè moun pa ka sikile, afè bandi ap pran wout nasyonal yo an otaj, ap pran de komisarya, de bagay, donk sa pral fini. Dakò? Èske se pa yon bòn nouvèl? M pa konnen. Èske sa l ap fè du byen? M poko konnen. Men, an nou ta di, yon lòt bò, l ap bon pou malere yo, mezanmi. An nou konsyan, an nou kite, ok, sa k rele le sens du patriotisme. M konnen anpil nan nou renmen peyi a vre, pa gen nèg renmen Ayiti pase m, men si yon moun ta konteste, donk, fòs etranjè sa la, monchè, fò ta kesyone tèt ou, wè, paske bagay la pa bon pou ti malere yo. Pèp la pa kapab ankò. Tchaw, a la pwochèn, nou kanpe la. Bon randevou pou lòt sòti. A la pwochèn, tchaw, mèsi.